N ap di bonjou, bonswa avèk nou tout. Depann de lè ke w ap gen chans tande videyo. E nou vini pou yon pwochen videyo. Otrefwa nou t ap pale w de, nou t ap fè w fè konesans avèk gita la. Nou te ba w definisyon lamizik, kisa mizik lan ye, kisa mizik lan li menm li ye. E lè n te pale w de gita, nou te montre w konpozant, alò de kisa gita li menm li konpoze. Nou te di w la, pati sa se tèt gita a, tèt gita lan, sa yo se barèt, wè, sa yo se barèt, nou te di w chak barèt yo, chak barèt yo yo menm yo koresponn avèk yon kòd, chak kòd yo gen yon barèt, men chak barèt yo koresponn avèk yon kòd, se menm bagay. E nou te di w de la pou rive isit la, sa se manch gita, manch gita lan, manch gita lan. E ti kazye sa yo wè, nou wè la, yo rele yo se kaz, sa yo se kaz, ti fè sa yo nou wè ki separe yo, chak fè yo e separe yon kaz. De la, yon kaz, de la, dezyèm kaz, twazyèm kaz, katriyèm kaz, senkyèm kaz, de swit answit. Ok? E nou te di w gita lan, li genyen 6 kòd, e kòd yo de kòmanse de wo, alò de ba vè le wo. E premye kòd lan, se kòd ki anba a, ki rele mi. E kòd wè k pi fen nan gita a, e se li menm ki premye kòd lan. Nou di w non kòd lan, li se mi. Ya. Dezyèm kòd lan, ki se si. Twazyèm kòd lan, ki se sòl. Katriyèm kòd lan, ki se la. Alò, mi, si, sòl, re. Katriyèm kòd lan ki se re. E senkyèm kòd lan ki se la. E sizyèm kòd lan, ki se dènye kòd, li se mi. Alò, nou te di w gen de mi, mi grav, mi egi. Mi egi an, se premye kòd lan, mi grav lan, se dènye kòd lan ki se sizyèm kòd. Ok? Premye kòd mi, dezyèm kòd si, twazyèm kòd sòl, katriyèm kòd re, senkyèm kòd la, sizyèm kòd mi. Mi, si, sòl, re, la, mi. Ok? Dakò. Alò sa yo se non kòd gita la. M kwè aprè premye videyo an, plis dezyèm videyo sa kote m fè yon revizyon pou nou, m kwè tout moun ap konnen e non kòd yo nan gita la. Alò, m t ap di nou, genyen, alò se pa sèl 6 kòd yon gita ka genyen. Gen gita ki gen 12 kòd, gen gita ki gen 7 kòd, e si m pa twonpe m, menm 8 kòd menm. Ok, depan de fabrikasyon an, depan de jan yo ke yo fabrike gita la, li vini avèk yon kantite de kòd. Ok. Ebyen, jodi an, kisa n ap vin, n ap di w? E sa nou gen pou n di w jodi an, se ke nan gita lan, gen yon seri de nòt ki reyini. Gen yon enfinite de nòt. Ok. Ebyen, kijan w ap fè pou konnen nòt yo? Gen yon taktik pou li nòt yo. Menm jan an sou pòte an, gen taktik pou li pòte an, gen taktik tou pou li nòt yo sou gita. E pou fè yo tou. Donk, m te di w sa, kòd yo nou konsidere yo tankou yon pòte sou gita la. Dakò? E fason pou li, oubyen fason pou fè nòt yo sou gita la, e li trè senp. Li trè senp. Plis ke ou konn non kòd yo libreman, lè w peze yo, e lè w peze kòd yo, lè w, dimwens lè w pense yo, e gen yon, yo gen non. W ap jwenn non, yon lòt non. Lè yo lib lan, yo gen non yo, lè yo pense yo tou, l ap chanje non. Ok? Kisa m vle di w? Pa egzanp, e ou sonje, nou sonje lè m t ap moutre nou kòman pou n moute gam, bagay sa yo, lè m te pense avèk lè m te jwe aleta lib, kòman sa te ye. M ap pral fè yon ti revizyon ankò pou m moutre nou, epi m ka kontinye avèk sa ke m fenk, m apèn di nou la. egzanp, lè m t ap moute gam nan. Pa egzanp, lè m t ap moute gam nan, moute yon gam, se fè nòt la repete. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Lè sa m moute gam nan. W ap jwe gita, ou konnen si gita w akòde, ou ka moute gam ou pou wè si gam nan akòde. Alò sa se yon gam m moute a la, se yon ti gam senp, gam debitan. Men gen plizyè fason mizisyen an oubyen gitaris la ka moute gam li. Tout moun fè sa w konnen oubyen sa w vle, sa ke w alèz. Pa gen yon fason m pral di w men kijan pou w jwe, epi lòt la men kijan pou l jwe. L ap jwe nan fason ki bon pou li, nan fason ke l alèz lan. Ou konprann? Ou vle jwe avèk men goch, sa se ou menm ki konnen. Jis gen yon prensip, gen yon teknik, gen yon baz. Alò, n ap ba ou baz lan. Epi ou menm, lè w fin konnen, oubyen lè w konnen pi byen pase nou menm, ou ka egzekite l, ou ka fè l jan w vle. Ok? Pou m moute gam nan, kisa m fè? M di do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Se sèt nòt lan m repete sou gita lan. Ok? Men ki kote m kòmanse pou m fè, pou m moute gam nan? Pou m fè sèt nòt sa a repete. Ki kote m kòmanse? Ebyen, nou t ap pale w de kaze kòd, se pa vre? Ebyen, sa yo se kòd, sa yo se kòd, epi sa yo se kaze. Ok. Kote m kòmanse pou m fè, pou m moute gam nan, m kòmanse sou senkyèm kòd, twazyèm kaze. Senkyèm kòd, twazyèm kaze. Epi m frape. Wè? Depi m pale de kaze, m ap pense. Ay, m ap peze kòd lan. Senkyèm kòd, twazyèm kaze. Dwèt mwen dwe chita sou twazyèm kaze, nan twazyèm kaze an, sou senkyèm kòd lan. Dwèt mwen dwe chita sou twazyèm kaze an, epi senkyèm kòd lan. Epi, pou m jwenn do. Senkyèm kòd, twazyèm kaze. M di 1, 2, 3, 4, 5. M rive sou senkyèm kòd lan. Epi m chèche twazyèm kaze a. 1, 2, 3. Epi m peze. Prensip la respekte pase pou m jwenn do, li di m senkyèm kòd epi twazyèm kaze. Men, pliske m jwenn kaze, m jwenn kòd lan, epi m peze. Ok. Re. A leta lib. M pa pense. Do. Do, re, do, re, do, re. Men pou m jwenn re, m fè l a leta lib. M fè l a leta lib, kisa m fè? Ki kòd m frape? M frape kòd, alò katriyèm kòd. Katriyèm kòd, san m pa peze anyen. Pou m jwenn do, m fè senkyèm kòd, twazyèm kaze. Pou m jwenn re, m pa peze okenn kòd, m frape katriyèm kòd. Do, re. Ok, pou m jwenn fa, m frape katriyèm kòd, dezyèm kaze. M met dwèt mwen nan dezyèm kaze an, epi katriyèm kòd. Fa. Pou m jwenn fa, m mete dwèt mwen nan dezyèm kaze an, epi m frape katriyèm kòd. M pense katriyèm kòd nan dezyèm kaze, epi m frape katriyèm kòd lan. Ok. Sòl. Pa egzanp, m jwenn do, re, mi. Non. Ayayay. Do, ya, eskize. M di do, re, mi, fa, ya. Pou m jwenn mi, sètadi, eskiz mwa. Pou m jwenn mi, m frape katriyèm kòd, katriyèm kòd, e pou m jwenn mi, m te sot nan do, m fè re a leta lib, m fè re a leta lib, m frape katriyèm kòd lan, m pa peze, m pa mete dwèt mwen nan okenn kaze, epi pou m jwenn mi, apre do, ou jwenn re, apre re, ou jwenn mi, pou m jwenn mi, m mete dwèt mwen nan dezyèm kaze an, epi m frape katriyèm kòd. Mi, mi. Ok. Kounye a m pral fè fa. Apre do, re, mi, apre mi, kisa k vini? Fa. Enben, pou m fè fa, m mete dwèt mwen nan twazyèm kazye, menm katriyèm kòd lan. Twazyèm kazye, menm katriyèm kòd lan. Do, re, mi, fa. Pou m jwenn fa, menm katriyèm kòd lan m frape l, epi m mete dwèt mwen nan twazyèm kazye. Kounye a, apre fa, se sòl ki vini. Kounye a, pou m jwenn sòl, sa m fè? M frape a leta lib. A leta lib, twazyèm kòd lan. Twazyèm kòd lan, san m pa peze, san m pa mete dwèt mwen nan okenn kazye, epi m frape twazyèm kòd lan. Do, re, mi, fa, sòl. Do, re, mi, fa, sòl. Do, re, mi, fa, sòl. Do, re, mi, fa, sòl, la. Kounye a, apre sòl, la. Kounye a, pou m jwenn la, m frape dwèt, m mete dwèt mwen nan dezyèm kazye, dezyèm kòd. La, la, do, re, mi, fa, sòl, la. Pou m jwenn la, m mete dwèt mwen nan dezyèm kazye, dezyèm kòd. La, do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Do, re, mi, fa, sòl, la, la. Pou m jwenn la, m mete dwèt mwen nan dezyèm kazye, dezyèm kòd. Si, pou m jwenn si, pou m jwenn si, m frape dwèt, m frape dezyèm kòd lan a leta lib. Dezyèm kòd a leta lib, epi, wè, do, re, mi, fa, sòl, la, si. Wè, si, a leta lib, pou m jwenn do, m peze dwèt mwen nan menm dezyèm kazye ankò, menm dezyèm kazye a, premye, alò, menm dezyèm kòd lan, premye kazye. Pou m jwenn do egi an, m frape menm dezyèm kòd lan, men ki kote? Nan premye kazye. Wè? Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Twazyèm kazye. Twazyèm kazye. Senkyèm kòd. Eta lib. Dezyèm kazye, katriyèm kòd. Katriyèm kazye, alò twazyèm kazye, katriyèm kòd. Sòl, a leta lib. Dezyèm kazye, twazyèm kòd. A leta lib, dezyèm kòd. Premye kazye, dezyèm kòd. Ok? Ya. Ok. Kounye a, n ap monte gam nan konplè pou n fini. Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Menm kote m kòmanse a, m retounen ankò. M retounen pa ba. Do, si, la, sòl, fa, mi, ré, do. Do, si, la, sòl. Sòl, la, si, do. Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Do, si, la, sòl, fa, mi, ré, do. Do, si, la, sòl, sòl, la, si, do. Ya. Ok. E m kwè koulye a, chak moun k ap gen chans gade videyo a, ki potko konn kòman pou monte yon gam sou gita, w ap kapab koulye a. Si w pa ka rekipere tout sa n di an nan yon sèl gade ke w gade videyo an, ou ka gade l 2 fwa epi w mete l sou poz. Ou kontinye l, ou regade jiskaske w ka fè l. Ok? Donk, koulye a nou pral moutre w, nou pral di w, nou pral fè w ka li nòt yo nan tout kò gita, nan manch gita la. Ok? Premye kòd lan nou te di w li rele si. Alò mi. Eskize. Premye kòd lan nou te di w li rele mi. Ebyen ok. Nou di w nòt yo se do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Apre do, ou jwenn re. Apre re, mi, fa, sòl, la, si, do. Ou vin jwenn 8 nòt, men 8 nòt lan se yonn ki repete 2 fwa, ki se nòt do, premye nòt lan. Paske poukisa? Lè w ap jwe yon mizik, sou nòt ou kòmanse an, ou vin sou li. Sa k fè do a vin repete 2 fwa. Men se pa yon lòt nòt ki li. Ok. Se menm do a. Bon. Sa m pral di nou la a, avan m moutre nou nòt yo sou gita la, se pa, m pa tande l sou okenn chanèl mizisyen, kòm m pa gade tout chanèl mizisyen an jeneral, an antye, men m pral di nou yon bagay pou n rekipere. Gen 2 nòt nan mizik lan, alò nan nòt yo, yo di k pa dyeze. Yo di k pa dyeze. Men mwen menm m ap pote apwòch pa m, petèt m pa yon teknisyen, m pa yon gran pami tout gran yo. Petèt sa m ap di an ka rejte, men se yon bagay m ap di. E alavni petèt, m ka gen rezon de sa ke m ap di. Otrefwa, m ap panse avèk sa ke m di w lan la, kote ke yo, m te aprann tou, yo di m de nòt ki pa dyeze nan mizik lan. Si pa gen si dyèz, pa gen mi dyèz. Mwen menm m ap di w wi genyen. Poukisa m di w wi gen si dyèz, wi gen mi dyèz? M ap esplike w nan langaj matematik pou w konprann. M te aprann, pou m gen konparezon, fò m gen de sibstans oubyen de nonb, oudimwens de eleman, m kapab di. Fò m genyen de eleman pou m kapab, pou m pale de, fò m gen de eleman pou m fè sa k rele konparezon. Konparezon an gen dwa enferyè, siperyè, egal ou sansibleman egal. M pa konnen. Men pou m gen konparezon, fò m genyen de eleman. Ok? Sa vle di, lè m di enferyè, se lè l pi piti, siperyè, lè l pi fò, egal lè yo menm fòs, e sansibleman egal lè yo prèske menm fòs. Ok? Ebyen, si yo di m, mi, alò, tout si dyèz egal avèk do, e tout mi dyèz egal avèk fa, donk li egziste. Pou m genyen, m sonje m sot di w, pou m genyen konparezon, fò m gen de eleman ki egziste. Si se yon sèl eleman m genyen ki egziste, m pa ka gen konparezon. Ebyen, si m genyen mi ki egal avèk, mi dyèz ki egal avèk fa, poukisa? Alò, fa gen nonn, mi dyèz gen nonn. Mi se yon nòt, fa se yon nòt, men si yo egal, si yo egal, si yo di yo egal, poukisa yo pa dakò tou pou gen mi dyèz ou epi fa? Mwen menm m ap di w wi. E pi devan, m ka pote plis detay ki fè lè m ap fè ti sòlfèj mwen, lè m ap gade, m ap panse yon seri de bagay antanke moun k ap panse, ou konprann, antanke, alò menm ke lè m pa pami gran yo, antanke moun k ap panse nan mizik, antanke moun k ap panse tou vin moutre nou, pou vin aprann nou, e mwen menm m jwenn sa nan may mwen. Ok? Donk, koulye a m p ap elabore m twòp sou sa, paske gen moun pandan y ap tande mizik lan, alò sa m ap aprann yo an, si yo wè se pale m ap pale plis ke m moutre, yo ka dekouraje, yo pa menm gade videyo a. Bon, nou konn jan bagay yo ye. Ok? E nou pral, n ap kontinye. Nou te di w premye nòt lan, premye kòd lan rele mi. Ebyen, si premye kòd lan rele mi, apre mi ki nòt ki vini? Ou di do, re, mi, fa. Pa vre? Ebyen, si apre mi se fa ki vini, ebyen lè m pense nan premye kazye a la, sou premye kòd, m pense nan premye kazye, m ap jwenn fa. Paske apre mi se fa ki vini, m jwenn fa. Fa, premye nòt sa la, li rele fa. Paske nòt la aleta lib, kòd la aleta lib, li rele mi. Apre mi, do, re, mi, ou jwenn fa, pa vre? Ebyen, premye kòd lan la, li rele fa. Ebyen, m te di nou yè, lè n ap jwe, lè m fè demi ton, se dyeze m dyeze. Lè m pa sote, lè se yon sèl kazye m sote, lè se yon sèl kazye m sote, m fè, m dyèz, m dyeze. Lè se de kazye, m fè 1 ton, lè sa m ap vin jwenn yon lòt nòt. Lè se yon sèl kazye ke m sote, nòt la ap dyeze, nòt la ap gen dyèz devan l. Lè se de kazye, nòt la ap chanje. Non nòt la ap chanje. Sa vle di, sa k fè m pale de demi ton epi 1 ton. Sa vle di, m te di nou se de demi ton ki ban m 1 ton. De demi egal a 1. 0,5 plis 0,5 egal a 1. Ok? Ebyen, se sa k fè m vin gen nan premye kazye an la, sou premye kòd lan m gen fa. Paske apre mi, se fa ki vini. Fa, lè m desann, m jwenn fa dyèz. Ok? Apre fa, ki nòt ki vini? Do, re, mi, fa, sòl. E pa vre? Ebyen, m jwenn sòl la. M jwenn sòl. Si m moute, m ap jwenn menm fa dyèz lan. Paske la, lè m moute, m bemolize, lè m desann, m dyeze. Ok? Pou nou ka konprann byen, n ap mete, n ap plase nòt yo sou yon papye, pa egzanp, do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. N ap kite yon ti espas. Enben, espas nou kite an, konsidere l kòm dyèz. Epi n ap mete yon ti dyèz nan espas nou kite an. N ap mete dyèz nan espas nou kite an. Ok? Pou n fè dyèz lan, se de ba kouche epi de ba kanpe. De ba kwaze. Nou kwaze l pa de ba ki kouche yo. Nou fè de, yon premye ba kanpe, kouche, yon dezyèm ba kouche, epi nou fè de ba kanpe. Yonn, epi de. Ok? M pa gen plim la pou m montre nou koulye an, men m panse pi devan n ap fè sa. Ok? Wè? La. Do, alò, fa, apre mi. Mi, a leta lib, a leta lib mi, li rele mi. Lè m pense sou premye kòd lan, nan premye kaze, li rele fa, fa dyèz, sòl, sòl. Si m ap kontinye, apre sòl, apre sòl, do, re, mi, fa, sòl, la, ou jwenn la, e pa vre? Enben, pliske se dyeze m dyeze, m p ap di la, m poko ap di la kounye a. M ap di sòl dyèz. Wè, sòl dyèz. Paske se dyeze m dyeze, se yon sèl kazye m sote, m pa sote de kazye. Lè m pa dyeze, m ap jwenn non nòt la ap chanje. Men lè m dyeze, se menm nòt la. Men, l ap prevyen de dyèz la. L ap swivi de dyèz la. Ok? L ap swivi de dyèz la. M te di sòl, sòl dyèz. Apre sòl, do, re, mi, fa, sòl, la, e pa vre? Enben, lè m redyeze ankò, ki pou ban m 1 ton an, m ap jwenn la. La. La dyèz. Apre la, ki nòt ki vini? Do, re, mi, fa, sòl, la, si. Enben, la m jwenn si. Si. Apre si, ki nòt ki vini? Do, se pa vre? Men, pliske se dyeze m ap dyeze m dyeze avan m rive sou do, m pa sote de kazye, se yon sèl kazye m ap sote. Yon sèl kazye m ap sote, enben m di si dyèz. Mwen m admèt pou nou di si dyèz. Mwen m admèt pou m di si dyèz, m admèt pou nou menm nou di si dyèz. Si nou ta wè, apre tout rechèch ke n fè, apre tout gwo mizisyen nou konsilte, nou ta wè sa m di an se manti, bon, petèt nou ka pran sa nou vle a, men mwen menm, m di nou ka di si dyèz. Paske si gen konparezon antre de eleman, eleman toulede egziste. Ok? Si dyèz, oubyen m te ka di do. Si dyèz yo ki egal avèk do, m te ka di do. Men mwen m di si dyèz. Paske si li egal avèk do, li egziste. Si, apre si, do, e pa vre? Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Wè? Wè? Ebyen, wè, m jwenn do. Apre, la, apre do, re, re, ebyen, pliske m poko nan, se yon sèl kazye m ap sote. Pliske se yon sèl kazye m sote, sa m fè, m pa ka pale de re la. Si m te sote de kazye, lè sa m t ap gen re. Pliske se yon sèl kazye m ap sote, m di do dyèz. La, m vin jwenn re a. Re, re, re dyèz. Apre re, mi, epi m vin jwenn mi. Mi. Pliske m ap dyeze, mi dyèz. Se pa yon ton m fè, se dyeze m dyeze. Pliske m ap dyeze, mi dyèz. Mi dyèz. Apre re, mi, fa, ebyen m vin jwenn fa. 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 De demi ton ki pou ban m yon ton. Fa. La m vin jwenn fa dyèz. Apre fa, sòl, e pa vre? Piske m te gentan jwenn dyèz lan deja, kounye a m di sa a rele sòl. Apre sòl, la, ebyen, se 1 ton m ap fè. Alò, se demi ton m ap fè, m jwenn sòl dyèz. Koulye a, m fè yon lòt ton ankò. Alò, yon lòt demi ton, li ban m la. Toujou, demi ton, la dyèz. Apre la, do, re, mi, fa, sol, la, si. Pa vre? M jwenn si. Wè? Pi devan ankò, si dyèz, de suit an suit. Ebyen, se konsa ou li l depi okòmansman pou jous rive final. Dezyèm kòd lan, m te di mi, si, ebyen m te rele si a leta lib, lè kòd lan pou kont kò l, sou de, alò, dezyèm kòd lan pou kont kò l li rele si, enben, se fasil pou m li nòt yo. Pou m li tout nòt yo ki sou kò gita la. Poukisa? Si premye nòt lan, si non kòd lan se si, mi si, non kòd lan se si, enben lè m ap li, kisa m fè? Menm kaye an m te gen devan m ki te, m te ekri do, re, mi, fa, sòl, la, si, do an, m al gade apre si ki nòt ki vini. Ebyen nòt mwen k vini apre si an, se li menm ke m peze la. Paske lè kòd lan te pou kont li, li te rele si. Enben lè m peze kounye a se kòmanse m ap kòmanse, enben nòt ki devan si an, se sou li m kòmanse. Li rele, apre si, do, re, mi, fa, sòl, la, si. Enben ki nòt m jwenn? M jwenn do. Enben la, m di la do egziste. Prezans do. Wè, do. Do. M jwenn do nan dezyèm kazye an. Alò, nan premye kazye an, dezyèm kòd. M jwenn do nan premye kazye an, dezyèm kòd. Do. Poukisa? Non kòd lan, pou kont li, li sou gita a, li rele si. Lè m t ap pale nou de non kòd yo sou gita la. M te di nou, dezyèm kòd lan, li rele si. Twazyèm kòd lan rele mi, si, sòl. Katriyèm kòd lan rele re. Senkyèm kòd lan rele la. Sizyèm kòd lan rele mi. Ebyen, pliske m nan dezyèm kòd lan, m konnen non dezyèm kòd lan sou gita li rele si. Ebyen, nòt ki presede nòt si an, li rele do. Ebyen, lè m pense gita m nan sou dezyèm kòd, premye kazye, m sipoze jwenn nòt do a repete. Paske yo di m nòt ki vin apre si an, li rele do. Ebyen, m peze la, peze dezyèm kòd lan sou premye kazye a, li p ap ban m lòt nòt ke do an. Sinon, syans lan ban m manti. Do, do, wè. Apre do, ou jwenn re. Men pliske se demi ton m fè, yo di m tout demi ton se dyèz, se pa vre? Enben, m pa ka ko ka pale de re. Fò m tann yon lòt demi ton ankò pou m pale de re. Se de demi an pou ban m yon nòt antye. Enben, pliske apre kazye sa a, se yon kazye m sote, m pa sote de kazye. Otreman di, la m vin jwenn do dyèz. Do dyèz. Sou dezyèm kazye an, dezyèm kòd. Apre do, m jwenn re. Lè m te ekri non nòt yo sou fèy lan, papye an, apre do se re k vini, m ap wè. Enben, pliske m te gentan sote yon premye kazye, epi m pral sote yon dezyèm kazye, enben la m gen 1 ton. Si m gen 1 ton, m gen posiblite pou m gen re kote a. Wè? Premye non kòd lan pou kont li rele si. Lè m peze, m jwenn do. Apre si se do ki vini. Apre do, pliske se demi ton m fè, do dyèz. Apre do dyèz, m fè yon lòt demi ton ankò ki egal avèk 1 ton, m vin jwenn re. Re, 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 re. Apre re, do, re, mi. M jwenn mi, se pa vre? Enben, si m fè 1 ton, m ap toujou jwenn nòt mi an, men si m fè demi ton, ki egal avèk dyèz lan, enben, m sipoze jwenn re dyèz. Re dyèz. Lè m fè demi ton ankò, apre re, do, re, mi, enben m vin jwenn mi an. Mi, mi. Byen fasil. Deswit answit. Mi dyèz, fa. Apre mi, do, re, mi, fa. Fa dyèz. Sòl. Apre sòl, sòl dyèz. Apre sòl ki nan ki vin la, se pa vre? Men pliske se dyeze m dyeze, sòl dyèz. Sòl, la, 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 apre la, m jwenn do, re, mi, fa, sòl, la, si. Men pliske se dyeze m dyeze, la dyèz. M redyeze ankò, m jwenn si. Do, re, mi, fa, sòl, la, si. Si, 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 si. Yeah. Apre si, ou jwenn do, se pa vre? Men pliske se dyeze m dyeze avan, m pa fè 1 ton, se demi ton m fè, m jwenn si dyèz. Yo di ki egal avèk do a. Si, la, m jwenn do. Do, do, fò w tande l bay son do a. Do, egi, men se son do a k soti. Do. Apre do, do dyèz. Tout ton an prale, menm nòt, menm non an gen dwa repete, men w ap toujou jwenn li sou menm kaz la. W ap toujou jwenn menm nòt lan e sou yon kaz diferan. Sou kaz ki diferan. Do egi, do grav lan, gen kote w ap jwenn li tout tan. Alò, tout anba gita a, se nòt egi yo. Anlè an, se nòt grav la. Se sa k fè lè w ap moute, yo di ou bemolize, lè w ap desann, ou dyeze. Tout fwa ke w ap dyeze, nòt la ap egi. Tout fwa ke ou bemolize, nòt la ap grav. Ok? Se sa k fè m te di nou yè, gita la li menm, li esplike, se tankou yon pòte ke li ye. Kòd yo ou wè a, se tankou yon pòte. Se sa k fè, se pa nenpòt moun ki fè gita. Se yon moun ki konn mizik, yon moun ki etidye mizik, yon moun ki gen kapasite pou fè sa. Se pa nenpòt moun ki ale annik pou bòs ebenis li, epi, a, m se yon bòs ebenis, yon bon maten m leve m, epi m ap fè gita. Non. Konprann? Ou gen dwa byen poli manch lan, ou gen dwa fè lòt bagay yo, men pou vini mete ti fè sa yo nan fason yo mete an, yo mezire, gen yon distans ki respekte, gen yon prensip ki respekte. Ou pa ka annik ale ou fè l konsa. Ok? Ok. Ya. Ebyen, nou prale pou twazyèm kòd lan. Twazyèm kòd lan, nou te di w, premye kòd lan rele mi, dezyèm si, twazyèm nan rele sòl. Ebyen, twazyèm kòd lan rele sòl. Apre sòl, ki nòt ki vini? Do, re, do, re, mi, fa, sòl. Apre sòl, la. Ebyen, si se la ki vini apre sòl, e twazyèm kòd mwen m konnen non l rele sòl, ebyen, lè m pense twazyèm kòd lan ki sou premye, lè m pense nan premye kazye an, lè m pense twazyèm kòd mwen an ki nan premye kazye an, m sipoze jwenn nòt m ap jwenn nan, l ap rele l ap, nòt m ap jwenn nan, l ap nòt ki vini apre l lan. Kisa m vle di? Pa egzanp, m di mi, si, sòl. Non kòd lan, tande byen, non kòd lan rele sòl, m ap reprann byen, se pou nou ka byen sezi sa m di an. Non kòd lan rele sòl. Apre sòl, m te ekri yon kote pou m ka byen espesifye, pou m ka byen dirije m, pou m ka byen oryante m. M te ekri yon kote non nòt yo, ki se do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Pa vre? M te ekri yo. Ebyen, pou m ka fè egzèsis konnen nòt yo sou manch gita lan, m te gentan aprann ke twazyèm kòd lan, li rele sòl. Ebyen, lè m al gade nan kote m te ekri an, nan fèy lan m te ekri oubyen nan kaye m te ekri an, apre sòl, m konnen ki nòt ki vini, do, re, mi, fa, sòl, m konnen se la. Ebyen, grenn nòt m ap peze sou premye kazye a, twazyèm kòd, enben, l ap rele la. M pa konn si nou konprann kounye a. L ap rele la. Chak grenn kòd m pran, m ap ban nou esplikasyon nan lòt fòm pou w ka byen sezi l. Paske chak moun gen yon esplikasyon k ap bon pou li, k ap pwòp a li menm pou l konprann. Ok? Sa k fè m toujou vire langaj la, m toujou vire l, men se menm bagay la m vle di. Menm bagay la m ap toujou di pou m pa mete okenn moun nan erè. Ok. Non twazyèm kòd lan, li rele sòl, mi, si, sòl. Mi, premye kòd, si, dezyèm kòd, sòl, twazyèm kòd. Apre sòl, ki nòt ki vini? Apre nòt sòl, ki nòt ki vini? La. Apre nòt sòl, se la ki vini. Enbyen, si la vini apre nòt sòl, enbyen, nòt m ap peze sou kòd sòl lan, nan premye kazye an, li rele la. Si m fè demiton, se dyeze m dyeze. Enbyen, nòt la akonpanye de dyèz. Enbyen, se sa k fè m di la dyèz. La dyèz. Si m fè 1 ton, la m pa dyeze. M dyeze wi, men se de fwa. Se 1 ton m fè. Se de dyèz yo ki vin ban m 1 ton an. Kounye a, m pral gade apre nòt lan ke m te genyen avan m dyeze a, ki nòt ki vini. Ok? Pa egzanp, m di sòl, enben la m vini la, apre la, do, re, mi, fa, sòl, la, si. E pa vre? Enben, apre la, se si. Pliske m te dyeze, m di la dyèz. Men lè m fè 1 ton, m pa ka di la dyèz ankò. E ni m pa ka di yon lòt nòt. Fò m di nòt ki vin apre la, do, re, mi, fa, sòl, la. Enben, nòt ki vin apre la, se si. Enben, la lè m vin nan twazyèm kazye, twazyèm kòd lan, se si pou m jwenn. Twazyèm kazye, twazyèm kòd lan, se si pou m jwenn. Nòt si pou m jwenn. Wi, se si pou m jwenn. Sinon, sa mizik lan di m nan, l pa respekte. Sa syans lan di m nan pa respekte. Paske se syans lan ki pèmèt m ka aprann li konsa. Se syans lan ki di m kisa pou m fè e kòman pou m li nòt yo sou yon pòte ou dimwens li nòt lan sou gita la. Paske syans lan te di m premye nòt lan men non l, premye kòd la men non l, dezyèm kòd la men non l, twazyèm kòd la men non l, katriyèm kòd la men non l, senkyèm kòd la men kòman l rele, sizyèm kòd la men kòman l rele. Men si m konn kòman yo rele e m gen devan mwen nòt yo ki byen òdone de do a do. Enbyen, de do a do, chak nòt m pran espas ki devan n nan dyèz, enben, apre espas lan, se nòt prensipal lan, enben, sa m ap fè? Lè m tonbe nan vid lan, enben, m dyeze. Lè m soti nan vid lan, m moute, enben, m jwenn nòt prensipal lan. Oubyen nòt ki vin apre l lan. Sa k fè, twazyèm kòd lan, m di nou l rele mi, si, sòl. Twazyèm kòd lan rele sòl, enben lè m peze apre sòl, nòt ki vini apre sòl lan, se li. Apre sa, m desann dyeze. Apre m fin dyeze, m ap jwenn nòt ki vini apre nòt prensipal lan. De suite en suite. Ok? Koulye a, m p ap repale twòp ankò, sèlman m ap di non nòt yo tout tan m ap frape. Ok? Ok. Sòl. Mi, si, sòl. Twazyèm kòd, rele sòl. Lè m peze apre sòl, m di la. La dyèz. Si. Si dyèz. Ke yo pa di an, mwen menm m di l. Si dyèz. Do. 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 Do dyèz. Re. Re dyèz. Mi. Mi dyèz, yo pa di an, mwen m di l, ki egal a fa. Mi dyèz. Fa. Fa dyèz. Sòl. Sòl dyèz. La. La dyèz. Si. Si dyèz. Do. Do dyèz. Ok. De suite en suite. Tout tan w ap desann, nòt la ap egi. Nòt la ap mwen grav. Tout tan w ap desann, nòt la ap mwen grav. Jiskaske li rive yon degre, se iiii. Ou konprann? Ou pa ka, zòrèy ou ap sansib lè w tande son sa. Tout tan w ap desann, son ap pi sansib, son ap pi egi. Ok? Ok. Nou ale nan katriyèm kòd la koulye a. Katriyèm kòd lan, mi. Premye kòd lan, mi. Dezyèm, si. Twazyèm, sòl. Katriyèm nan, re. Mi, si, sòl, re. Ok, katriyèm kòd lan, san w pa ko pense, sou gita a, non l se re. Men lè w pense nan premye kazye an, apre re, ki nòt ki vini? Ebyen, w ap wè kote w te ekri an, li rele mi. Apre nòt re, do, re, mi. Apre nòt re, se mi k vini. Men se sa k fè nan premye kazye an, e la, lè m frape katriyèm kòd nan premye kazye an, nòt m ap jwenn nan rele mi. Paske apre re, se mi ki vini. Apre nòt re, se mi ki vini. Premye nòt lan la m ap peze, m ap pense nan premye kazye a, l rele mi. Ok. Lè m desann, m dyeze. Lè m redesann ankò, m fè 1 ton. Sa vle di la, demi ton, la, 1 ton. M te gen mi la, lè m desann, m dyeze an, m ap gen mi dyèz. Ke mwen m toujou di nou, m repete, paske tout sibstans, tout eleman ki egziste, ki gen konparezon, oudimwens li egziste. Sa k fè mwen menm, m p ap janm di, m p ap janm siprime mo mi dyèz lan. Pou m siprime l, fò moun, oubyen pwofesyonèl, oubyen teknisyen, m pa konnen, oubyen gran ki di, m pa dwe di mi dyèz, se do pou m di an, fò l di l poukisa li egal. Si l egal, li egziste. M sipoze di l. Ok? Dakò. Ok? Katriyèm kòd lan, nou di nou rele re. Lè m pense nan premye kazye an, m jwenn mi, apre mi, mi, si, sòl, re. Se pa vre? Katriyèm kòd lan rele re, tande byen, katriyèm kòd lan rele re. E apre re, m jwenn la. Apre re, m jwenn la. Apre la, m jwenn, piske se dyeze m dyeze, m jwenn la dyèz. Apre la, do, re, mi, fa, sòl, la, m jwenn si. Enben si. Piske m dyeze, si dyèz. Apre si, ki nòt ki vini? Do. Enben la m jwenn do. M pa dyeze ankò, se yon ton m vin fè, m jwenn do. Apre do, ki nòt ki vini? Re. Men si m dyeze, m ap jwenn do dyèz. Koulye a m redyeze ankò, m ap jwenn do, m ap jwenn re a. Apre re, do, re, mi, m jwenn mi, pa vre? Enben, piske m dyeze, m jwenn do dyèz. Enben, lè m dyeze ankò, m jwenn mi. Wi. Ok. M ap retounen ankò. Katriyèm kòd, premye kazye. Katriyèm kòd, premye kazye. M konnen katriyèm kòd lan ki jan l rele. Pou m konn kòman l rele, pou m pa twonpe m, m tounen anba ankò. M di premye kòd lan te rele mi, dezyèm nan te rele si, twazyèm nan te rele sòl, katriyèm nan rele re. Enben, si katriyèm nan rele re, m gade nan papye an oubyen nan kaye an ki nòt ki vini apre re. Nòt ki vini apre re an, se li m ap site. Do, re, enben, nòt ki vini apre l lan, se mi. Enben la, premye nòt sa la, li rele mi. Mi dyèz, fa, fa dyèz, si, si dyèz, do, do dyèz, Apre do, si, do, re, mi, fa, sòl, la, si, si dyèz, do ankò, do, do dyèz, re, re dyèz, mi, mi dyèz, fa, fa dyèz, sòl, sòl dyèz, apre sòl. La, la wi, vin la. Wi la dyèz. Tout ton pou ale w ap jwenn, jiskaske w pa ka jwenn ankò. Men m gentan ban nou taktik lan, taktik lan se nòt ki swivi nòt prensipal la. Pou n jwenn li se nòt ki swivi nòt prensipal la. Pa egzanp, m di nou, premyèman, taktik k ap bon pou nou, nou ekri non 7 nòt yo, ki se do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Ok? Nou ekri non 7 nòt sa yo. M ap ban nou l senp e klè. Nou ekri non 7 nòt sa, premye devwa. Pandan gita a nan men w, avan w kòmanse, ou ekri non 7 nòt sa yon kote. Ke w ap ka wè, w ap ka li, eksetera. Pou w pa twonpe w de anyen. Ok? Apre w fin li, ou di mwen se ekri non 7 nòt sa yo. Kisa w fè? Kisa w fè apre w fin ekri yo? Apre w fin ekri yo, kisa w fè? Koulye a la, ou pran gita a la, pou w pa twonpe w, pou w pa fè erè de anyen, ou pran gita la kounye a, ou kòmanse pa li non kòd yo sou gita la avan w kòmanse. Avan w kòmanse, ou li non kòd yo sou gita a. Ok? Ou konnen gita a gen 6 kòd, pou w li l, ou kòmanse de ba vè le wo. Enben, m konnen premye kòd gita a la li rele mi, dezyèm nan si, sòl, re, la, mi. Enben, pliske m te gentan ekri nan yon papye oubyen nan yon kaye non nòt yo, enben, chak nòt, chak kòd gita m pran, m ap gade apre kòd lan ki nòt ki vini. Apre nòt, tèl nòt, ki nòt ki vini. Enben, nòt ki vini an, san m pa pense l, li se nòt, lè m pa pense, li pote, li toujou rete non kòd ki nan gita la, men lè m pense kounye a, l ap pote non nòt ki vini apre nòt la, ke m te ekri nan papye a. Pa egzanp, si m nan sizyèm kòd lan, m konnen sizyèm kòd lan rele sòl, ok, m konnen l rele sòl, konprann? Ok, m konnen l rele sòl. Wi, m konnen l rele sòl. Alò, sa m ap di la? M konnen l rele mi, sizyèm kòd lan, paske m te di mi, mi, si, sòl, re, la, mi. M konnen l rele mi, pa vre? Sizyèm kòd lan rele mi. Enben, lè m ap pense apre mi, ki nòt ki vini? Apre mi, ki nòt ki vini? Do, re, mi, fa. Se pa vre? Lè m ap pense, sa m fè? M jwenn nòt fa. Fa. Fa dyèz, epi sòl. Wè? Fa, fa dyèz, epi sòl. Fa dyèz, epi sòl. Sòl. Men fa. Men fa dyèz la an akò bare. Men sòl la. Men sòl dyèz la. Men la. Men la dyèz la. Kit ou t ap kenbe l an akò bare, kit w ap kenbe l pa grenn, kit se kòd lan sèlman, yon grenn kòd lan sèlman w ap toka, toka vle di frape. Bon, se menm bagay la w ap toujou jwenn. Paske se yon syans li, syans lan p ap ba w manti. Syans lan egzak. Se kòm, se tankou matematik mizik lan ye. Li egzak. Pa gen manti nan sa. Hein? Ale. Premyèman, sa m di n ap fè, n ap pran 7 nòt yo, n ap ekri yo. Menm ke lè yon moun pa konn fè, pa konn jwe, men kanta pou 7 nòt la, n ap konnen kanmenm. Do, re, mi, sèlman mete l an nòt. Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Ok? M ekri nòt mwen konsa sou papye a. Lè m fini, kisa m di? M pran gita m lan, gita m nan ki gen 6 kòd lan, sa m fè? M ale, m di premye kòd lan rele mi, dezyèm si, twazyèm sòl, katriyèm re, senkyèm la, sizyèm mi. M genyen de mi nan gita lan, mi egi epi mi grav. Eskize. Ebyen, pou m konnen non nòt yo sou gita lan, se apati de sa e non nòt prensipal, oudimwens, m te ekri nan papye a oubyen nan kaye an, ki se do, re, mi, fa, sol, la, si, do an. Epi, m ale gade nan gita m, m konnen non kòd yo, koulye an, m pral respekte prensip ekilib nòt, sèt nòt yo, ke m genyen, ki ekri an, oubyen ke m konnen an. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Apre do, m konnen se re, apre re, mi, apre mi, fa, sol, desuit answit, eksetera. Enben, koulye a la, si m sou premye kòd lan, ok, si m sou premye kòd lan ki se mi, apre mi, m al gade nan kaye an pou m wè ki nòt ki vini. Do, re, mi, fa. A, fa. Enben, nòt ke m ap peze an la, ki pa aleta lib lan, enben, li rele fa. Epi, prensip lan, sèlman sa ou aplike l, epi tout lòt yo ap aplike menm fason, baton chokola. Epi, 3, 4 jou, 5 jou, mwa, w ap egzekite l menm fason an, w ap fè yo, w ap konnen yo, ou vin konnen l pa kè, nenpòt mizik la sa w tande a la, devore w ap devore. Bèl konpa. Pi byen pase m paske mwen menm pafwa m pa gen tan pou m jwe. Petèt ou menm ou gen dwa k ap gen gade videyo an ou gen dwa gen plis tan pase m pou jwe. E mizik lan, sitou pou gita lan, mande tan. Li mande pratik. Ok, gita lan mande anpil pratik. Ok. Alò, rès lan rete a ou menm pou travay e pou vin pafè. Pou vin pi bon pase. Ok. Teknik lan, se jan m di w lan, jan m di nou aplike l epi n ap reyisi. W ap pran yon fèy, m ap redi l ankò, w ap pran yon fèy kaye oubyen yon kaye pèsonèl, m pa konnen. Men gen moun ki ekri yon bagay paske l bezwen, gen yon moun tou, se vre l bezwen men pou yon sèl jou. Ok, w ap ekri non nòt yo, non 7 nòt lan w konnen, ki se do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Lè w fin ekri non 7 nòt lan, ok, koulye a sa w fè, ou tande kote m t ap pale w, kote m t ap montre w, kote m t ap di w non kòd yo sou gita la. Nou te di w kòd yo kòmanse de wo, alò de ba vè le wo. Enben m te di w non premye kòd lan rele mi, dezyèm nan si, twazyèm nan sòl, katriyèm nan re, senkyèm nan la, sizyèm nan mi. Enben, ki pwoblèm ou gen pou li nòt yo sou gita la? Enben, si w konn de prensip sa yo, chak nòt ou fè sou gita la, w ap konn non l. W ap konn non yo. Ok? Paske se menm kòd yo ki aleta lib lan ki pral fè w konnen lè w peze sou ki nòt ou ye, paske ou gentan gen yo ranje dan lòd kwasan. Ebyen, lè m te nan do, òd kwasan m nan te di m apre do, m jwenn re. Ebyen, lè m sou kòd re a, oswa lè m sou kòd do a, ebyen, nòt ke m al peze an, ou konprann, premye nòt m al peze an, apre do m konnen se re ki vini, ebyen se re l ap ye. Lè m dyeze, m ap jwenn re dyèz. Lè m fè 1 ton, m konnen apre do, se re ki vini. Ebyen, apre re, se mi. Ebyen, lè m fè 1 ton, m pa ka jwenn do dyèz ankò, m ap jwenn mi. Ok? M pa ka jwenn re ankò, m ap jwenn mi. Alò, m te peze sou re, m dyeze, m jwenn dyèz, re dyèz, apre m vin desann, m ap jwenn mi. M te sou do, m dyeze, do dyèz. Lè m vin dyeze ankò, ki fè m fè 1 ton, m ap jwenn re. M te sou fa, fa dyèz. Lè m redesann pi ba, m ap jwenn sòl. Deswit answit, wè, fa, fa dyèz, men kenbe w an akò ba, sòl, sòl dyèz, la, la dyèz, wè, si, si dyèz, si dyèz, ki egal avè do a. Si m ta pran nan do, la m pran nan sans vètikal lan, m ap pran nan sans orizontal lan. La, m jwenn si bemòl. Si bemòl, m do, re, avan m fè si bemòl, wi, m do, do dyèz, do, apre do dyèz, re, re dyèz, mi, mi dyèz, wi, ki se fa, wi. Ou wè ki plizyè fason fa ka fèt. E tout tan m prale, m pa gen yon fason dirèkteman pou m kenbe nòt lan pou m di se tèl nòt li ye. Se sa m te aprann nan k ap vin. Apre tèl nòt, se tèl nòt ki vini, apre tèl nòt, tèl nòt ki vini. Enben tout tan m ap desann, m ap jwenn nòt k ap vin apre l. Ok? Paske m mache, dwèt mwen, se pa yon sèl kote dwèt mwen rete. Se sa k fè lè w ekri 7 nòt lan devan w, jan m di w lan, l ap ede w anpil. L ap ede w anpil. 7 nòt lan w ekri l, ou ekri 7 nòt lan nan yon papye oubyen nan yon kaye, jan m di w, epi non kòd yo ou konnen yo deja, w ap mache. Byen rapid, a gran pa. Ok? Menm si janm ou pa long, w ap mache. Ebyen, m swete nou kenbe prensip sa, paske prensip sa se yon prensip kle ke li ye, yon prensip fondamantal. Ou pa ka konn jwe gita, ou pa t konn ti prensip sa. Sinon, w ap jwe, men ou p ap konn sa w ap fè a. Ou p ap yon, alò yon pwofesyonèl. Pou m pa di yon gran pwofesyonèl, ou pa yon pwofesyonèl, paske pwofesyonèl yo gen etap yo, gen ran yo, gen ranje yo. Ou gen dwa nan nivo 5 lan, mwen m nan nivo 2 an, m pa gen pwoblèm. Nan nivo 2 an m ye a, m ka fè moun danse, ou menm ou mèt te nan nivo 5 lan, ou ka fè moun danse tou, m pa gen pwoblèm. Ou ka fè plis, pi bèl bagay pase m, plis melodi, eksetera. Ou konprann? Pi devan nou pral wè sa m di an, melodi. Ou konprann, nou pral wè sa ki rele melodi epi amoni. M gen dwa fè plis yonn nan de bagay sa yo ke mwen, ou di ou gen dwa fè toulède ke pi byen ke mwen, men mwen menm tou, m ap ka fè l, menm ke m pa fè l menm jan avèk ou, oubyen menm ke m pa fè l nan menm rapidite avèk ou, ou gen dwa pi rapid pase m, oubyen ou gen dwa fè l pi bèl pase m, jan m di nou. Ok? Men m ap fè l tou. M ap fè l tou. Paske se pwofesyonèl m ye. Ti sa m ap fè a, m te aprann li, m te chita pou m aprann li. M ap fè l tou. Ok? Donk se konsa, se sa k fè nou sipoze aprann sa ke m di nou an paske li fondamantal. Sa vle di se baz lan. San baz lan pa gen kay. Pou fè yon kay, fò fè, si w vle l dire, w ap byen fè baz lan. Apati de baz lan la, bon, pa gen pwoblèm, m konnen kay lan. E li solid. Se pye ki kenbe kò a. Pye w ki kenbe w. Si w pa t gen pye a, jan w t ap fè ret debou? Apre pye a, ou gen yon lòt pati ki kontwole w, ki se sèvlè a. Ou konprann? Men, se pye an ki kenbe w. Li menm sèvlè a kontwole. Kontwòl sèvlè an, e pa li menm ki kenbe w. Ou konprann? Se pye a ki kenbe w. Si w pa gen pye la, yo koupe de pye w la, ou p ap ka kanpe. W ap tonbe. Menm jan yon sak ki vid, eksetera. Ok, m pran tout egzanp pou nou ka konprann sa ke m di. Dakò? E se te yon plezi. E m swete nou pa dekouraje travay e toujou gade videyo yo. E m panse depi w vini sou chanèl sa, kanmenm w ap pran yon bagay. W ap retni yon, depi w vle, w ap pran yon bagay. Pa neglije gade videyo, pa neglije travay tou. E jis pou pwofi nou. E si nou gen kesyon, nou ka poze kesyon. Si nou gen videyo nou, alò kesyon nou poze, mwen m pa gen pwoblèm, m ap li yo. E m ap pran tan m pou m li yo, menm jan nou menm n ap pran tan pou n li, oubyen pou n gade, pou n aprann de videyo ke m ap mete sou chanèl lan. Menm jan tou, depi nou gen kesyon, m ap pran tan m tou pou m li, pou m tande nou, epi pou m pote repons avèk kesyon ke nou poze. Ok? M ap di nou yon gran mèsi. A la pwochèn. Bye.